Bonswa mes amours, se aktris pa nou an Fabiola ki rive sou nou la jodi a pou l pote yon bòn nouvèl pou nou. Team Resan gon nouvo pwojè ke l pral lage ki rele Ougan Mafya. Ou menm si w ta renmen gade l, pa pa rate l, toujou aktive ti klòch notifikasyon an, pa bliye kòmante, abone, pataje videyo a paske pral gen bagay. Waw tout fan mwen yo di nou bonswa e m la avè nou jodi a nou pral wè gen bagay vwala nou poko menm kòmanse nou gentan wè gen bagay vwala ti mesye m yo vwala nou pral gon ougan mafya la la pral gen bagay vwala mwen mwen m son batikan bòkò a dèyè hey pral gen bagay on love fan mwen yo. Hey Bonjou bonswa tout fanatik mwen yo so jodi a la nou vin pale avè nou poum di nou kòman nou wè chanèl la mache èske nou wèl anfòm èske nou renmen tout sak lage deja oh paske nou vle gen yon bèl pwojè pou nou kap vini ki se ha Houngan mafya so m swete pou nou ret tann li lap vini lap bèl bagay e kè nou tout ap kontan etanke fanatik team resan yo so jodi a la m vin di nou sa pou nou ret tann li paske lage avè ti papye kokobe ret tann li lap vini. M di nou mèsi anpil, respè m renmen nou anpil, love you. Plè plè fanatik tout team resan sa kap fèt m swete nou tout anfòm map di nou mèsi pou sa k pran pasyans ki tap tann nou ki tap tann pwojè nou ki gade tout videyo nou lage yo pa sispann gade videyo yo pataje yo sipòte nou nan tout sa nap fè nan travay nap fè yo men nou konnen travay yo pa fasil men sipòte nou. La m vin di nou gon boul bagay k ap fèt la, boul pwojè k ap prepare. Kòm bòkò avè ougan te deja di nou l deja, se yon bagay pou m ta fè pleyonas ankò. Men gen anpil bèl bagay k ap fèt. Ou pa wè kote nèg ap vòlè fanm, fanm ap vòlè fanm, kòb ap vòlè kòb. Bon, nou deja gen bagay, e pa vre? Menm jan kon ti blan sot di, gen bagay.